Ou wè nan zafè pwomosyon, Stanley Promo se mèt vil la. Stanley Promo! E Klèsin 4 nan rantre Bulldog lan. Donk ou avèk Stanley Promoteur au micro e nou gen Real Promo dèyè kamera. E nou wè gen anpil pwodui la, gen zanno, gen chèn, goumèt. Donk se ou k fè yo? Wi, m fè pòt kle, m fè domino, m fè makpaj, m fè plim, m fè zanno, m fè tout bagay sa yo. M fè yo avèk rezin. Si toutfwa yon moun ta anvi kont, yon moun aprè fwa la ta bezwen youn nan pwodui sa yo, l ap jis rele m nan 36 48 40 22 epi l ap plase kòmand li, l ap jwenn li. E non? Kemadar. Dakò, se te yon plezi pou n te resevwa w nan mikwo Stanley Promo. Ou nan mikwo Stanley Promoteur e Real Promo, nou kontan resevwa w nan mikwo nou. Mwen m kontan, m kontan pou mwen pale avè nou. Jan nou ka wè bagay la la, gon pakèt bèl bagay nan Klèsin 4, gen bèl sandal atizana, ou konprann, bèl braslè Ayiti. Sa w ap gade a la, se ladan m achte l la. Se bon bagay, bagay orijinal. Ak ki santiman w ap patisipe nan fwa jodi a? M ap patisipe a yon santiman de kè kontan e yon jwa. Jodi a se 18 me li ye, fèt drapo, m santi m vrèman fyè. M santi kè m kontan, ou konprann. E m pa wè jan m te ka eksprime jwa mwen. M santi kè m kontan, m vrèman fyè. Ou konprann. E m felisite, m felisite pwodiksyon sa a, ou konprann. Nou te kontan resevwa w nan mikwo nou. Mèsi, m te kontan. Plezi pou nou patisipe nan Festi Lakay ansanm avè w. Donk, kisa w ap ofri moun yo nan Festi Lakay jodi a? Jodi a, n ap ofri w yon ti diri a lalo, yon ti manje kreyòl, manje lokal. Se sa n ap ofri w jodi a. Ak ki santiman w ap patisipe nan Festi Lakay ane a? Oh, avèk anpil fyète ke n ap patisipe nan Festi Lakay jodi a. E se yon inisyativ ki trè bèl. E m tèlman renmen inisyativ la. Yon sèl bagay ki deranje m, se son an. Men se yon inisyativ ki trè bèl. Trè bèl. Ok, kisa w ap atann de jèn yo pou pwochèn ane k ap vini? Bon, pwochèn ane k ap vini an, m panse ke l ap gen yon bagay pi grandyoz. Sa se premye edisyon nou, m panse pwochèn etap la, se p ap menm bagay. Si w ta gen yon mesaj pou dirijan peyi yo, kisa l t ap ye? Monchè, mwen tèlman gen bagay pou m ta di dirijan sa yo. M ta di dirijan yo, ban nou yon chans lòt ane si Dye ve, pou nou kapab byen enjoy Festi Lakay. Paske koz yo menm, eta yo fè peyi nou, jèn yo pa ka evolye, nou menm tou, se bak, nou menm ki granmoun, se bak n ap fè paske yo kraze peyi a nan men nou plat. M ap mande yo pou yo ba peyi a yon chans pou peyi a ka fonksyone paske jèn yo anvi enjoy yo, yo anvi bouje, yo anvi fè komès, yo anvi manyen, anfen. Bon, bon sa m ta gen pou m di dirijan sa yo. Lakay. M ap patisipe nan pwogram lan paske m santi m renmen sa k ap fèt la, m kontan. M wè se yon bèl devlopman pou peyi a. M ta renmen ane pwochèn pwogram lan ta òganize pou pi byen toujou, pou yon pi bèl pwogram. Ok. E donk, si w ta voye yon mesaj bay Leta sou pwoblèm ensekirite n ap travèse nan peyi a, kisa l t ap ye? Jis m ap mande Leta pou ede nou, pou nou gen yon sekirite nan peyi a, pou n sispann pati al pase mizè nan peyi moun, paske nou santi nou fyè dèske nou lakay nou, n ap fete, nou bon lakay nou, nou ta mande Leta pou ba nou yon sekirite, jis pou nou santi n alèz, pou nou byen dèske nou lakay nou. Ok. Si w ta voye yon mesaj bay moun ki nan dyaspora yo, kisa l t ap ye? Jis m ap mande yo pou yo ede nou, pou nou kapab jwenn yon sekirite ki pou ede nou a peyi a, pou nou kapab avanse vè lavan. Donk, kisa w ap ofri moun yo nan fwa a jodi a la? M ap ofri moun yo pikapo yo, taso, gratine, pen patat, akra, pate, jis pou yo enjoy yo jodi a, pou yo kapab patisipe ansanm avè m. Ou gentan vann nan fwa la wi? Non, mwen. Paske nou wè ke ou kontan. Ou konnen, byen ke bagay yo yon ti jan, ou pa ka strese tout tan. Lè sa bon fòk ou kontan, lè sa pa bon fòk ou kontan tou, fò di Bondye mèsi malgre sa bon, malgre sa pa bon, fò toujou an riyan, ou pa sipoze strese paske ou deja nan peyi strès, ou pa sipoze kite twòp strès pote w ale nenpòt Si w ta voye yon mesaj pou ti mesye ki òganize fwa sa, kisa l t ap ye? M ap di yo kouraj, siksè, m swete pou Bondye ba yo fòs, pou yo gen plis entèlijans, pou yo kapab òganize pi bèl bagay toujou ane k ap vini. Donk se yon plezi pou n resevwa w nan mikwo nou zanmi. Ya dakò, mèsi. Tann de Festi Lakay, pwochèn ane k ap vini. Oh, kòmsi pou son an pi wo toujou, paske jiskaprezan m ap byen enjoy. Si w ta voye yon mesaj bay Leta pou pwoblèm ensekirite a, kisa l t ap ye? Mesaj n ap voye bay. vit akoz pwoblèm ensekirite a. M ta swete sa amelyore paske peyi a e pou nou l ye. So, m ta swete pou tout bagay amelyore, pou moun ka sikile nan vil la nenpòt lè. E Real Promo. Donk a ki santiman w ap patisipe nan Festi Lakay ane a? Bon, zanmi pa m, m santi se yon fyète pou mwen. Mwen menm, yo vini pou mwen sou Biden. Mwen m te di m p ap vwayaje kite Ayiti. M gen 4 sè ki vwayaje, plis yon sè, plis yon frè m, fè yo 5 ki vwayaje. Mwen menm, m chwazi ret Ayiti. M rele Henry Ozola. Donk m chwazi, wè, gade, tèlman m renmen Ayiti, sa e kè m. M ret lakay mwen nan zòn mwen, epi ayewopò entènasyonal Bon Lavi, la, m ap di ak Klèsin 4. Bon, mwen menm bay tout sa m genyen nèt jodi a, m gaspiye tout kòb m genyen, pran plezi m nan blòk mwen. Bon, vwayaje a m pa wè l non, pwoblèm ensekirite a e lòt kote l ye. Men e pa nan blòk mwen. Bon, m renmen sa k ap fèt la, m patisipe nan sa k ap fèt la, epi mwen m bay tout san m nèt, tout mwen menm nèt. Si w ta voye yon mesaj bay Leta pou pwoblèm ensekirite a, kisa l t ap ye? Ebyen pou pwoblèm ensekirite a, bon Leta li menm, si Leta ta fè travay li se vre, fò Leta ta met, ta ba otorite yo, otorite yo menm, fò yo ta akonpanye lapolis, ba yo elikoptè, pou yo ka desitire tout vye zak vakabon ap fè. Pase ensekirite a, sa m wè k ap fèt la, yon ti bagay piti li ye. Men mwen menm si gen minisyon la dcpj mete m, ban m tout minisyon mwen menm, m ka al goumen. Mwen m prè m al goumen pou peyi m lan. E mwen, ti bout tè sa mesye, pou m santi nan paradi m ye la, m ap viv la mesye, m ap viv. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay staff ki òganize fwa sa, kisa l t ap ye? Bon, chak ane m ta renmen pou leta panse avèk nou, nou menm ti jèn, lajenès, met lanmen nou, kreye travay pou tout moun aletranje ka antre nan peyi a, ensekirite a k ap kraze peyi a, nou pa bezwen ankò. Ayiti plen lajan, nou gen lajan nou menm, nou ka viv. Kòm nou wè w do touni, èske se anbyans lan ou renmen ki fè w do touni? Ah monchè, on peyi twopikal monchè, m santi m ap viv la, m ap bwè byè m, m ap bwè byè m, sèl lanmè a m poko jwenn. Bon, m pa kache di w mwen m se yon pwason m ye, e dlo a sèlman, m anvi naje. Donk se te yon plezi pou n te pale avè w nan mikwo nou. Mèsi anpil zanmi pa m, bon m byen kontan ke bon m ap ok ane pwochèn k ap vin la m ta renmen gen pou Ayiti pou tout touris nèt. M ta renmen lè m ap pale la e blan e lòt milat lòt nasyon lòt ki ta sipoze bò kote m. Bèl grenn amerikèn panameyèn kèlkeswa nasyonalite moun nan m ta renmen akonpanye ansanm avèk yo pou m ap bwè pou m ap pran plezi m nan vwa la. Donk zanmi m nou an ap enjoy la, kòman sa rive sou ou? Monchè, se yon kontantman, se nan fèt peyi mwen ye, m santi m ap friz kote m ye a la baz. Ok, si w ta gen yon mesaj bay ti mesye ki òganize pwogram sa, kisa w ta di? Oh monchè, m ap di w se pa sèl ane a la pou yo òganize l, e pou yo reyòganize l, reyòganize l, reyòganize l ankò baz. Ok, si w ta gen yon mesaj bay leta sou pwoblèm ensekirite a, kisa l t ap ye? Monchè, sa m t ap voye bay leta pou pwoblèm ensekirite a monchè, Nou anvi viv, nou ka viv e nou swaf viv, m ap mande pou yo mete sekirite nan peyi a, ba lapolis ekipman pou travay epi nou menm n ap ret nan peyi nou, nou ka travay, Biden pa enterese nou, nou ka travay nan peyi nou, fè nou tchuip, n ap tchuip nan peyi nou baz. Se te yon plezi pou n te resevwa w nan mikwo nou. Mwen menm tou baz, se yon plezi pou mwen tou pou m ka pale nan mikwo nou tou baz. E donk, se yon plezi pou nou jodi a pou nou nan Festi Lakay. Ou nan mikwo Stanley Pwomotè e Real Promo. A ki santiman w ap patisipe nan Festi Lakay ane a? Bon, pou mwen menm, mwen kontan anpil mwen patisipe nan aktivite sa nan ane sa. Mwen swete lòt ane li pi gran. So, se yon kòmansman li ye, donk nou te anvi. Kisa w ap prezante jodi a nan Festi Lakay? Nou menm nou vini avèk tonmtonm epi mayi bouyi. Manje peyi. Manje peyi. Ou gentan vann anpil wi la. Oh, nou pa tèlman vann non, moun yo pa tèlman vini. Bon, nou espere lòt ane ke nou ap fè plis ke sa. Si w ta voye yon mesaj bay Leta, kisa l t ap ye? Pou yo konbat ensekirite a, pou pèmèt plis moun evakye nan ti aktivite yo, kòmsi nan ti pò. Bon, la m ap ka fè lavant mwen byen. Ok, m te kontan resevwa w. Bonswa la madam. Bonswa. Ou nan mikwo Stanley Pwomotè e Real Promo. Jodi a, w ap patisipe nan festival lakay, ak ki santiman? W ap patisipe nan Festi Lakay ak ki santiman? Oh, m vrèman kontan paske se yon bagay n ap fè pou peyi nou, pou elve pwodiksyon nou, epi pou nou menm Ayisyen, pou nou youn pale a lòt, kòmsi devlope relasyon entèpèsonèl, m vrèman renmen sa. Si w ta voye yon mesaj bay moun ki andeyò peyi a, kisa l t ap ye? Bon, moun ki andeyò peyi a, ke nenpòt kote yo ye, a chak moman gen yon fèt nan peyi nou, tankou yon 18 me, premye janvye, yo kapab reyini ansanm pou yo fete ansanm epi agrandi avèk pwodui lokal ke nou genyen pou yo kapab pouse yo, pou plis moun kapab konnen yo. Si w ta voye yon mesaj bay Leta, kisa l t ap ye? Bon, pou yo fè travay yo. Mèsi. Nou te kontan resevwa w. Mwen menm tou, mèsi. Yo nan peyi a, e kèk ane pase de sela, nou pa jwenn bagay sa yo. Si w ta voye yon mesaj bay gouvènman an pou afè ensekirite nan peyi a, kisa l t ap ye? M t ap di konsa, bay lapolis la kòmsi plis minisyon, bagay sa yo pou konbat avèk bandi yo, e sa m t ap di, paske pafwa yo pa vle fè travay la, paske lapolis la konn anvi fè travay la, men yo pa jwenn kòmsi atansyon, yo pa jwenn sipò bò kote. Patisipe nan Festi Lakay ane a? Bòs mwen m pap baw manti sa yon bèl bagay li ye. Yon bèl bagay li ye, yon bèl aktivite ki pèmèt moun yo enjoy yo nan zòn yo. So, m kontan l. M renmen l anpil. Ok. Si tout fwa w t ap voye yon mesaj bay gouvènman an, kisa l t ap ye? Jis regle pwoblèm ensekirite a nan peyi a. Paske, yo, regle pwoblèm nan, pi kreye travay pou ti jèn yo. Paske ti jèn yo an mank la, pou le moman. Kisa w ap atann de pwochèn ane k ap vini de Festi Lakay? M atann plis bagay ke sa. Paske yo, toutotan n ka pran plis teritwa, nou ka fè plis moun vini. L ap pi bon. Ah, se yon plezi men, sa vrèman fè kè m kontan papa. Yon plezi pou mwen. Kisa w ap atann de lòt ane k ap vini de Festi Lakay? M atann plis pwomosyon pou plis moun ka vini, e sa m atann wi. Plis pwomosyon, bò kote pa, kòmsi. Ou swete patisipe pwochèn edisyon k ap vini? Of course yes, m swete patisipe. Se yon plezi pou n te nan mikwo. Se yon plezi. Ki santiman w ap patisipe nan Festi Lakay ane a? M pa tande non. Ak ki santiman w ap patisipe nan Festi Lakay? Ah, yon gwo santiman, gwo santiman, bagay nèf. Kisa w ap tann de pwochèn ane k ap vin la? Ah, pwochèn ane, m ta renmen bagay yo frape pi fò, paske ou konnen premyè edisyon, gen ti bagay kòmsi k mal dewoule. Dezyèm edisyon an, se se pi rèd, pi frape. Yon ti fresko m t ap bwè la, m pa bwè bagay alkolize. M pa vle sou, ou konnen m ap kondwi. Stanley Promo. Listen, position, position. Bend over, monte la, koulango, bese ba. This is the English, Creole and Patois. Position, position. Bend over, monte la, koulango, bese ba. We got the medicine and we got the prevention.